An nou kriye, kanpe, kanpe. An nou kanpe. Di lè lapè la fò la. Lè lapè ap fèt nan syèl. Mwen fò m la. Lè lapè ap fèt nan syèl la. Lè lapè la fèt nan syèl la. O lè lapè la mwen va la. Lè lapè la. O lè lapè la fò mwen la. Lè lapè la. Lè y ap make non an fò mwen la. Lè lapè la. Lè y ap site non nan fò mwen la. Lè lapè la. O lè lapè la fò mwen la. Lè lapè la. O lè lapè la fò mwen la. Lè lapè la. O lè lapè la. Lè y ap rele m nan. Y ap site non nan. Lè y ap site non nan. O lè lapè la. Lè liv la ouvè a. Lè kay ouvè a. O lè lapè la. M ta swete jenès yo jou apèl sa pou nou pa pèdi. Bondye beni nou. Jou apèl sa se yon gran jou l pral ye. Se menm jan li di nan Sofoni 2, jou Senyè a ki jou l ap ye. Ou konn jou apèl sa pa t pou pa pèdi pou richès nan mond sa. Pa t pou pa pèdi jou apèl sa pou vanite nan mond sa. Bondye beni w. Nou se jèn se vre, nou se mesye marye se vre, men bat pou nou pa pèdi apèl sa. Paske si non w pa site jou sa, pa gen jou l ap site ankò pou laglwa de Dye. Bondye beni w. Ebyen aswè ou mèt rete chita, glwa a Dye, kote nou pral li nan tèm revèy la pou nou, se daprè 1 Timote chapitre 4 vèsè 12. M ta renmen yon moun ki gen vèsè sa nan memwa l, pase devan epi l ap gen 100 peso. Ok. Ay fò m te fè kò w kontan kanmenm. 1 Timote 4 vèsè 12. Pa kite lanvi ki nan kè jèn yo pran pye sou ou, men se pou ou tounen yon egzanp nan, se pou ou tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan ou pale, nan jan ou mennen tèt ou, nan jan ou renmen, nan jan ou gen konfyans. Li byen fèt, li byen fèt, li byen fèt. Ey, Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w. Mwen, m p ap fè dezòd. Lòt moun ki te kanpe konnen sa mwen monte a vini. Paske se revèy jèn, jèn yo pa gen, prèske pa gen anyen nan tèt yo. Fò yo kenbe nan tèt yo. Mwen m granmoun m pa ka kenbe. Maten pou bab blanch m konnen m raje m pa konn sa m ka fè. 1 Timote 4, vèsè 12. Pa kite pèsonn pase w nan betiz paske w twò jèn, men se pou w tounen yon egzanp pou moun ki kwè yo, nan jan w pale, nan jan w gen renmen, nan jan w mennen tèt ou, nan jan w gen konfyans, nan jan w ap mennen yon lavi ki dakò ak volonte Bondye. Bondye beni. Sè Lalin, bagay serye ou pèdi. Jodi a ou fèk kòmanse kriye. Bondye beni. Se pa lou. Se pa fòt mwen. Rèd rete rèd. Rèd rete rèd. bagay m pa ka sonje. Baz ou pa jèn. Sa kout mwen, on travay vin bon. Bondye beni nou. Aswè a, jèn yo, m ap fè kè nou kontan. O non de Jezi. Nou p ap fè dezòd sèlman. Men fò dènye jou sa pou kè nou kontan. Sèvitè li, ou mèt gade m, fò kè w kontan. Pase aswè a, se yon tèm jèn k ap trete. Pase gen anpil moun ki minimize jèn yo. Bondye beni w. Aswè a, n ap pale pou jèn yo. Tout moun ki konnen w jèn, kote frè Dominique? Tout moun ki konnen se jèn ou ye. Frè Dominique, vin pale w silteplè. Bon m di nou aswè a m ap fè kè nou kontan. Kanpe la frè Dominique. Yon jèn gason konnen l pi jèn ke frè Dominique li mèt vin, li mèt vini. Osinon li mèt kanpe. Si w konnen w pi jèn ke frè Dominique. Èke pa genyen, ou mèt ale frè Dominique. Ou gen lisans ou nan men w pou jèn. Ay ki koze. Èke gade kay Bondye. Moun ou retire pou pi granmoun nan se li ki pi jèn. Paske mwen pa frè Ernest ou fin monnen ou gentan bay monnen. Ah frè Ernest ou se pou chèlbè ou chèlbè. Men pami lè jèn ou konn bagay yo. Ou konn bagay yo. Ah frè Ernest ou ok frè Ernest ou jèn. Bondye beniw. Ebyen aswè a nap antre avèw men avan nou antre an nou met Bondye nan bagay la. Bondye beniw. Nou ka fè tout bagay men nou paka bliye Bondye. Nap leve men nou avèm e fèmen zye nou. Adorable et tendre Père Céleste qui est plus haut des cieux, nou beni non ou e nou egzalte non ou. Nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou 2 semèn revèy ke jèn yo te mete sou pye. Mèsi paske lapli ou toujou la avèk yo. Ou toujou vin avèk yo e ou mennen yo al lakay yo. Ebyen Senyè, kote nou rive nan dènye jou, nou pral konkli revèy sa. Tanpri Senyè, chak jèn Senyè ki te patisipe e ni sa yo tou pat gen chans patisipe, beni yo an abondans. E Senyè, sa ke yo te mande w nan revèy la, tanpri fè l pou yo, o non de Jezi de Nazarèt. Mwen menm Senyè ki pral pale pou jèn yo, tanpri Senyè, si sa w vle a se li m va di. Pa kite m mete anyen selon de mwen menm, men tout sa k va fèt, li va fèt nan volonte w, o non de Jezi. Kriye mèsi Senyè. Li di, kòm nou te tande l li deja, pa kite pèsòn pase ou nan betiz paske ou twò jèn. Bondye beni w. Legliz, si nou pa avè m, m konnen, si nou pa avè m, m pa konn sa m ap fè. Men, Sè Daline konnen w p ap di avè m, men w ap oblije di l. Si nou t ap pran yon tèm aswè a, yon sijè nou t ap rale, nou t ap di ki jèn ou ye kay Bondye? Ki jèn ou ye kay Bondye? Se ke sa m di an an kreyòl, kiyès ou ye kay Bondye? Ebyen aswè an, si nou t ap detaye pou nou, yon jèn kay Bondye, se yon jèn egzanplè. Bondye beni w. Yon jèn egzanplè e anndan legliz ki se yon egzanp pou tout sa k deyò yo k poko gen Kris nan lavi yo. E pou tout sa tou ki pa mache konfòmeman avèk la volonte de Dye. Bondye beni w. Paske w ka jèn se vre, ou ka anndan legliz se vre, men ou pa konpòte w kòman yon jèn kretyèn ke ou ye. Ebyen moun ki te chwazi tèm sa e ke Bondye beni l, paske se yon bèl tèm. Se ke aswè a kiyès ou ye, ki jèn ou ye kay Bondye? Kòman w fonksyone kay Bondye? Kòman w konpòte w kay Bondye? E se sa k fè di w dwe yon egzanp, kòman ou konpòte w lè w deyò legliz la, kòman w fonksyone lè w deyò legliz la, e kòman w fonksyone lè w anndan kay manman w ak papa w, antouraj ou, kòman w fonksyone nan mitan moun sa yo. Paske yon jèn egzanplè se yon jèn yo pa jwenn anyen pou repwoche l. Bondye beni w. Se yon jèn ki toujou apa. Se yon jèn ki toujou prèt pou l salye moun. Se yon jèn ki toujou, menm si l pa ta ka souri, ki toujou met yon souri sou lèv li. yon jèn, tankou lè w wè l, ou wè vrèman se yon anj k ap chèche la prezans de Dye. Bondye beni w. Ebyen, aswè an li di, pa kite pèsòn moun, pèsòn, entimide w paske w twò jèn. Paske gen de bagay yo ka di w ou pa ka fè l, ou poko ka fè l, ou twò jèn pou tèl bagay, men kay Bondye pa gen timoun, pa gen granmoun. Bondye beni w. Kay Bondye pa gen gran e pa gen piti. Paske si m ta pran egzanp David, lè David te antre nan ministè, David se te yon timoun ke l te ye. Bondye beni w. David se te yon timoun, e si jèn yo pa vle aswè a m preche, talè la m fini adorasyon m ale epi m voye nou ale. Bondye beni w. Ah, mèsi. E se ke jèn sa yo, menm jèn lontan yo, m tande y ap di w jenès 2000, jèn 2000, anndan legliz pa gen ni jenès 83, Pa gen jenès 2022. Ou konn poukisa? Paske kay Bondye se yon lòt bagay. Paske pandan m nan mond lan, m swiv egzanp mond lan. Men lè m kay Bondye, mwen dwe swiv egzanp kay Bondye. M pa ka jèn pou m nan tout sòs. Se ke lè Dye rele w lakay li, ou dwe konfòme w kòm jèn ke w ye. E yon jèn se yon bagay ki gen anpil valè, anpil respè pou antouraj nou epi kay Bondye. Gon bagay nou pa jwenn jounen jodi an, ki se la dignité jèn yo. Bondye beni w. E nou pa jwenn respè jèn gason yo. Poukisa? Paske yo di w y ap viv nan yon mond modèn. E kay Bondye pa gen modènize. Bondye beni w wi. Tout moun ki vle modènize al nan konpa. Tout moun ki vle modènize al nan kanaval. Men kay Bondye pa gen modènize. Paske e pa paske m jèn, paske aswè m ap pale pou tout moun, e mwen m di la m gwo nèg, e avèk Sentespri Bondye m plis ke gwo nèg. Bondye beni w. Pou si yonn nan nèg yo ta vle fache avèk Sentespri Bondye, m konnen ou pap vin sou mwen. Paske lè w se jèn mezanmi, gen de jan ou pa konpòte w kay Bondye. Se nou ki te rele m, m ap preche. Paske jèn nan, lè l pale de yon egzanp mezanmi, se yon egzanp pou m ka fè lòt jèn k ap fè movèz vi yo antre kay Bondye pou yo repanti. Men pou jèn nan vin repanti, fòk mwen menm mwen s on modèl. Paske pou m yon modèl, fò lè m s on jèn fi, yon jèn gason deyò ap vin koze avè m, fò m gen kran pou m di moi, je suis chrétien, servante de Dieu. Lè jèn fi an al koze avè m, mwen, gade, gade, al koze, se pou m di gade madmwazèl, m se yon sèvitè Bondye. Paske yon kretyèn se yon egzanp. Yon jèn kretyèn se yon egzanp. M pa ka anndan legliz pou jèn gason an, pou m ap pèdi nwit nan telefòn avè l epi l pa anndan legliz. Bondye beni w wi. Se ke si m nan pèdi nwit avè l, se ke fènwa pa l la gen pou l kouvri limyè pa m nan. Paske Sentespri pa pral dakò nan konvèsasyon m pral antre a. E lè Sentespri vin fache kont mwen, fènwa pral kouvri m. Paske Sentespri p ap rete kote ki sal. Sentespri ap rete nan yon jèn fi ki pwòp. Sentespri ap rete lakay yon jèn gason ki pwòp. Lemoman ou kite salte antre, ebyen Sentespri p ap la. E depi Sentespri pa la, sèke lavi jèn fi sa ka pase an gagòt. E lavi jèn gason sa, li ka pase an gagòt. Kretyen, lè ou se yon jèn kretyen, gen jan pou ye. Salitasyon avèk yon jèn payen, se salye l vire do w osinon preche l lapawòl. E si w wè li vle chanje lapawòl la nan mennaj, ebyen chèche yon granmoun, yon adilt mete avè w pou preche l. Si l pa dakò, mete moun sa de kote. Ou konn poukisa? Paske se jèn ou ye. Konbyen jèn ki mennaj avèk payen? Li di w, ma antre l anndan legliz. An verite ou pap ka antre jèn sa anndan legliz. Paske lè moman w te aksepte mennaj avè l, Sentespri pa avè w ankò. E lè Sentespri soti, sèke se fènwa k pral dirije. Nan plas limyè, se fènwa k pral dirije. E lè moman fènwa dirije, sèke Letènèl pa avè w, li fache kont ou. Bondye beni w. Ki ta dwa yon jèn fi pou m kanpe nan fènwa osinon anba poto limyè pou m ap pale avè jèn gason ki pa nan legliz? Konbyen jèn fi la ki pa nan sal la? Konbyen jèn fi ki pa pran lasentsèn? Konbyen jèn fi, jèn gason deyò a pou yon iPhone 13, 11, 12, 10, 20, li retire levanjil nan men l? Men poukisa ou pa chèche 1000 goud pito fè paran w ba w 1000 goud, ou brase men w w achte yon telefòn 5000 goud? W achte yon telefòn 4000 goud? Tan w al jete diyite w pou yon vye telefòn, tan w al pran yon 5000 goud, yon 10 000 goud nan men yon jèn gason, apre pou al vle mete do w atè pou sa? Kote levanjil la? Kot limyè a? Lè sa lòt jèn ki te konn chita menm kote avè w yo, yo pa pral kwè ankò. Paske ou fè yo wont. Epi se sa aswè a. E lè w se jèn, pa janm di, menm jan yo di l, ane ap travèse, mwen menm fò m gentan pran davans pou m regle sa m gen pou m regle an. M ka di w yon jèn fi, yon jèn gason, ou pa gen anyen ki ka gate nan men w. Ou pa gen machandiz ki ka gate nan men w, paske se Letènèl ki te kreye w avèk machandiz ou, li pa ka gate. Paske fòk ou kenbe kay Letènèl pou w pèsevere. Konbyen jèn fi jounen jodi a k ap pran kalòt nan men jèn gason? Gade lajè pla men m, gade gwosè dwèt mwen, pou m ap lage l nan figi yon jèn fi. Lè manman l t ap achte panmpèn met sou li, m pa t la. Lè l t ap bay lèt, m pa t la. Lè l t ap mete l lekòl, m pa t la. Men wote jou m gate, pou pi piti prè de 60 000 pèsòn, m pa ka fin achte bagay 3 mèdam mwen yo. Pou yon nèg vini, pou l ap saponnen l a kalòt. Paske jèn fi an te pèdi repitasyon, li pa t ret tann Bondye. Yo toujou twò prese. E lè w twò prese, kafou ap koule ama. Paske Letènèl p ap nan dosye an. Lè w ap kriye, w ap kriye pou kò w. Ou pral voye mesaj, ou regrèt ou te marye, li deja twò ta. Li deja twò ta, paske ou pa t tann Letènèl. E depi w pa t tann Letènèl, fò w kriye. Bondye beni w wi. Depi w pa t tann vwa Bondye, fò w kriye. Fò w ap gade nan miwa bò machwè a ki anfle. Jèn yo, lè yo apati de 18 a kenpòt 26 an, ou gen 30 grenn dan. E 28, sètane. 28 wi li ye. 28. Paske mwen menm, 4 dan dèyè m yo, m te fè yo de 28 a 32, a 32 zan. Yo pa fèt, yo pa fèt de 18 an. E lè w gade, ou poko menm fin pouse dan, jenn gason rache dan w. Paske w pa t tann Bondye. Kounye a w pral majore, w pral mete fo dan e w poko fin fè dan. Kounye a men pil pwoblèm ou. Ou pa ka manje kann, ou pa ka manje mayi. Jenn gason an menm, li pa pral renmen w ankò paske ou pa gen dan. Li pa pral renmen w ankò non papa. Nèg la jèn, li gen tout frechè l sou li. Li pral avè yon fanm san dan. Ah, w ap di m kote l pral avè w. Tout frechè l sou li. E depi gen kote gen kalòt ki gen kout pye pa gen lanmou. Pa gen love. Nèg ki t ap di w li te renmen w lan papa se sa l te bezwen an, li te pran l, depi l fin pran l pa gen renmen ankò. E si l bon l arete, si w pa maledve l arete, si w pa frekan l arete. Men depi w maledve l p ap rete non manman. L ap mache se jèn li ye. L ap taye banda li si lotbò. Poukisa? Paske w pa t tann Bondye fò w soufri. E fò w kriye. E m ap di w yon bagay, jèn fi yo, si n te fè respè nou, se pou jèn gason, menm jan frè Vilma te fè l la, yon jèn pitit gason te fè l, avèk bouke flè nan men l pou l resevwa yon jèn fi. Se pou w ta wè flè ap simaye pandan w pral antre anndan kay la pou jèn gason sa resevwa w. Men lòske w te lage ba li anvan lè, w pa gen respè ankò. Paske l konn bagay la deja. Paske tout moun ap goumen pou rive yon kote l poko konnen. E lè. kote a, sa pral depan. Paske gen yon pwovèb ki di, se gou bouyon ki mete lang deyò. Se gou sòs la ki pral mete lang deyò. Se ke si jèn gason sa l t ap chèche nan ou a, se pa li l jwenn, li p ap rete. Li p ap rete. E aswè a m di w, jèn fi ranje zafè w. Paske nèg la li menm, se ti siwo l vin dèyè. Li pa vin fè gato. Li pa fè gato, li vin dèyè siwo. Men l pa konn ki kantite tan myèl la te pran pou l fè siwo, pou l fè gato, jiskaske l rive fè siwo. Pandan paran w pase tout mizè avè w. Sa se nan etap flè a, etap gato a, pou l pase tout mizè avè w, pou w rive nan 18 a 19 an, lè w ka pran laj pou w al responsab. Kounye a w vin abandone manman w, ou vin abandone papa w poutèt jèn gason sa. An verite w pral kriye. E manman w ap toujou la pou l konsole w. Gen papa k pap pran l nan men w, paske l redi twòp. Men zong sa l pa janm bon. Chak m frape, se ladan m frape. Zong sa m mèt li kenpòt 3 ou 4 fwa. Wè si se pou tèt mwen, m ka leve demen si Dye vle a 1000 goud nan pòch mwen, m di m ap fè 3 jou m pa pral travay. Men lòske m gon fanmi, fò m ale. Malad pa malad, fò m ale. Ou abandone manman w. Ou abandone papa w. Poukisa? Paske yo pa dakò jèn gason sa. Jèn gason sa, jèn gason an ki kote l ye? Kay manman l l ap dòmi. Ey, men gen de bagay medam nou pa panse. E mesye yo tou nou pa panse. Jèn gason ap dòmi kay manman l. Ou menm, w ap dòmi kay manman w. Jèn gason an poko gon metye, li poko nan travay. Ou menm ou poko gen anyen menm, menm lave ou poko konn lave. E manje w menm, sa kri, frèt, paske ou poko konn fè l. Ba w lave yon chemiz, ou pa konn kote pou kòmanse. Ba w pase yon chemiz, ou pa konn kibò pou pase avan. Ou pa wè de prepare fiti w pou demen si Dye ve, lè w vin gen yon pitit papa ta tonbe mouri nan men w, kòman pou fè pou bat avè l. Ou konn sa w fè? Ou pa prepare fiti w. Ou jwenn yon jèn gason, ou pa bezwen konn kote l soti, pa kote l soti, li di cheri je t'aime. Ou di moi chéri, m p ap di lòt la, à tout mon corps m ap di l. À tout mon corps. Ey! Jèn gason sa vini, li lage yon pitit nan men w. Epi lè l rive pi devan, li jwenn yon lòt ki pi bèl, li kite w a pitit la. Ha! Manman w t ap okipe w, papa w t ap okipe w, kounye a pou w pote yon pitit san papa ba yo. E pitit san papa yo manje anpil. Yo gate panpèt anpil. Yo bwè lèt anpil. Ou konn poukisa? Pou yo rann ou lavi a enposib. Yo pa janm dòmi lannwit. Rèl tout jounen. Si w vle. Jèn yo prepare fiti nou. Ou pa ka dòmi kay manman w pou dèyè mennaj, sa w pral fè avè l? Ou poko konn fè manje, ou poko konn lave, ou poko konn pase. Hein? Depi ou leve se nan telefòn ou ye. Ou gentan bezwen mennaj, sa w pral fè avè l manman? Kote w pwale w prese konsa? Hein? Kote w tan ap fini? Ebyen pandan tan ap fini ou pral kriye. Kote w pwale w prese? Gad jan w bèl. Ki bèl bagay! Hein? Ki bèl bagay lè y ap prepare pou yon jèn fi ki fè etid li e ki tèmine etid li. W ap wè tout legliz an boulvès paske jèn fi sa pral marye. Tout moun ta renmen fè l kado. Men lè w lage kò w, pa gen moun yo marye w pou w sòti nan peche, pou si w mouri pou w pa pèdi. E gen anpil paran k ap manje lajan sou do timoun yo. Bann malonèt. Gen anpil paran ki zanmi a jèn gason an, se pou l ka manje lajan jèn gason an sou do pitit fi an. Oh! Aswè a, fòk nou chanje, paske kretyen rete kretyen. Nou pa ka paran pou n ap manje lajan jèn gason. Ou te fè tan w manman. Ou te pase tan w lan. Kite jèn fi a ba l chans li pou l kapab rive demen yon bagay. E si pitit ou bon se ou menm ki bon. Pou ke manje lajan nan men jèn gason sou do pitit fi nou. Gade, bouke fè biznis avèk pitit fi nou. Se nou menm ki lage yo nan sa yo ye a. Jèn fi an, li tout dizè, onzè, li nan kay yo, ou pa konn sa l ap fè. Paske w ap manje lajan sou li. Fò l peye lajan yo, menm si l pa vle, fò l peye yo. Lè w se jèn, fòk ou rete jèn. Poukisa? Paske tout flè lavi w devan w. Pandan w ap grandi, nou menm se jèn pou y ap mete ti dlo, y ap mete angren pou w kapab grandi. E lè w grandi, ou prepare fiti w dabò. Li mèt se yon al nan yon kou, li mèt se koud aprann koud, li mèt se yon kou kwizin pran, li mèt se penyen aprann penyen. Paske demen si Dye vle, ou pa konn jan lavi a kote l ap vire avè w. Men lè w al pran yon jenn gason k ap dòmi ka manman l, li vini l kole yon pitit nan gagann ou, sa w pral fè? Kisa w pral fè? Poukisa? Paske ou pa t ka tann Bondye. Ah, mwen menm, gade mwen m di sa. Pastè, pastè, ou pa lwen, frè Ose, kot frè Ose? L ale. Pastè, mwen m di sa e m ap redi. M gen 3 jèn fi k ap grandi. Nan 3 jèn fi sa yo, jenn gason k pral vini an, m ap mete 3 chèz. Si se nan lari ou pral avè l oke. Men depi se lakay mwen m ba ou 3 chèz. Gen de pawòl ou pral di l, fò w lage l nan zòrèy mwen pou m wè si l pap twò lou pou m lage l nan zòrèy ti zanj lan. Ah, nou mèt fache. Gen de bagay mezanmi. Kote pitit fi m nan? Kot Miloud? Kot Miloud? Men Miloud vin ba nou cheri. Mezanmi pastè. Pou wè ti zanj sa, ey kote l, pou w wè jèn gason an pral lage yon kalite gwo mo nan zòrèy li, pou fè l pèdi tèt li. E li menm nèg la pral di cheri, tu es pour moi les étoiles qui brillent. Ah! Tu es pour moi. Bèl direksyon. Epi gade, jan w wè l ap fè la, gade, wè jan l ap fè la. Se konsa wi. L ap grate tizon. Li pa ka kenbe. Ey! Epi gade, li pa ka kenbe kò l. Ou renmen m wi cheri, wi cheri. Tu es pour moi la lune, la lune qui brille du soir. Oh, mwen ale. Gade! Jèn gason an gen tout taktik pou l fè w tonbe. E lè je w vin klè ou gentan mare. E lè w fin mare, kòd sa ni manman ni papa. Gade yon fiyèl m gen. Mèsi Bondye. Alelouya! Sa m vin di w aswè a m pa vin preche. Men m vin di w sa k gen nan lavi a. Bondye beni w. Wè lèt ou te konn achte. M sonje a 140 peso, aktyèlman m kwè si w pa gen nenpòt 600 peso w pa ka peye l. Kote w ap prese ale? Hein? Kot frè Wiskervens? Sa w cho konsa? Kote w pwale? Tann lè w! Tann lè w! Hein? Ou mèt tann lè w! Gen lòt toujou m p ap site non yo pou yo pa bat mwen. Wè Maestro Manuel li tann lè l. Tann lè w. Ou twò cho. Apèn ou nan 19 an, 17 an, ou gentan bezwen madanm. Kote w pral avè l? Sa w pral bay manje? Hein? Sa w pral bay manje? Hein? Ou pa konn, ou pa gon metye nan men w, sa w pral bay manje? Lè madanm malad, pitit menm malad, sa w pral fè? Ah, ou pral pran l sou kont papa? Papa te fin fè sa l t ap fè a wi papa. Mwen m ap kite l nan men w. M ap pase ba w lè m kapab. Paske fòk nou panse mezanmi. Avan dabò pou al chèche yon mennaj fò w gon metye nan men w. Avan dabò gade Sendomeng metye gratis aprann yon metye. Aprann yon metye m gen bout fiyèl mwen la nèg sa la ba li ja kenpòt edifis. Si l pa jwenn men l pa ka fè yon mwa chita lakay. An ajudan tou yo bezwen mennaj kote w pral avè l? Sa w pral bay manje? Tann lè w, ou twò prese. Ou menm jèn fi, m konn bagay yo di se vre.